Jonathan, bay non mennaj ou sou plato a la. Lè w ap fè sèks ansanm avèk mennaj ou, kòman w fè l? Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan dezyèm fwa nan Aksyon Verite sa. Jan nou wè l la la, jodi a m akonpanye de yon lòt aktè ki se Jonathan Desilma. Jodi a la nou vin fè yon bagay ki pi espesyal. Jwèt la toujou gen menm prensip la. Depi gen yon kesyon Jonathan pa konnen, m ap ba l nan takèt sa yo. Oubyen tou l pa vle fè yon aksyon, m ap ba l nan takèt sa yo. Mwen menm tou, nou ka wè l gen takèt nan men l, si m pa reponn yon kesyon, oubyen tou m pa vle fè yon aksyon, l ap ban m nan takèt tou. San pèdi tan, ann ale nan videyo a. Jonathan, m ap poze kesyon an oubyen w ap poze m avan? Ou mèt poze m avan. Ebyen Jonathan, aksyon ou verite? Verite. Ok. Jonathan, bay non mennaj ou sou plato a la. Waw. M bliye non mennaj mwen. Jonathan, m ap pran sa nan men w. Ou pa ka gen mennaj ou oubyen? Non, m ka gen non mennaj mwen. Kòmanse kenbe takèt ou la. Kòmanse kenbe takèt ou la. Ebyen kounye a poze m kesyon pa w la. Aksyon ou verite? Verite. Èske ou ka di m konbyen mennaj ou pase deja? Ou wè kesyon sa m te reponn li deja. M pase yon sèl mennaj. Ok. Jonathan, aksyon ou verite? Verite. Jonathan. Ok, Jonathan. M pa poze kesyon, ou pa gen dwa bay manti non, Jonathan. Non, Jonathan. Se sa k se pa di aksyon ou verite. Ok, Jonathan. Èske yo ba w nan vòlè deja? Non. Ok. Poze m kesyon pa w la, m ap. Wi. Aksyon ou verite, Sandy? Verite. Di m konbyen fwa w al nan plaj ansanm avèk mennaj ou? M pa konn konbyen. Paske m pa konnen si moun ki nan dlo an konn naje. Èske w pa ban m manti? Non, m pa ba w manti paske jwèt la rele aksyon ou verite. M dwe ba w verite. Ok. Jonathan, aksyon ou verite? Aksyon. Ok, Jonathan, linèt ki nan figi w la, w ap kraze l. Si e pa sa, on takèt. Non. Ou p ap kraze l? Non, m p ap ka kraze l. Èske se Jonathan ou kraze l? Aksyon ou verite, Sandy? Aksyon. Ok. M ap ba w fè yon bagay mwen, èske w ap fè l? Wi, aksyon ou verite. Al kraze kamera a ki devan nou an. A kisa yo pral filme nou? Ou wè gen yon pakèt bagay. Ok, ou wè la? Ou rete de kesyon, mwen menm m rete de. Non, ou rete, m ba w de takèt. Wi. Konbyen kesyon m poze? Poze m twa kesyon. Ok, m rete de. Ok, Jonathan. Aksyon ou verite? Verite. Ok, yon lòt verite ankò, Jonathan. Verite. Jonathan, èske ou pa gen mayaj? Non. Kòm moun yo p ap konnen, mwen m kenbe l tou paske moun yo p ap konnen. Mwen m di w non, jiska mentnan m ka retire tenis ki nan pye m nan, Ok, m ba w pran sans. Aksyon ou verite, Sandy? Verite. Lè w ap fè sèks ansanm avèk mennaj ou, kòman w fè l? M pa fè bagay sa la ankò. Paske, mezanmi, si nou ta renmen wè, tande, si nou ta renmen wè, al gade dezyèm videyo a. Wè, men pou fwa sa, Jonathan mèt ban mwen takèt. Ok, wè la m rete yon kesyon, ou rete yon kesyon. Wi. Aksyon ou verite? Verite. Ok, anvan m te poze w kesyon an, Jonathan. Ou sonje se verite ou di ou pa dwe bay manti. Verite. Se sa k fè, Ok, Jonathan. Konbyen fwa ou twonpe mennaj ou? Pyès pa. Ou fidèl, Jonathan? Wi, m fidèl. Jonathan, m pa twò satisfè. M poko janm twonpe mennaj mwen, menm yon jou. Mwen poze m kesyon pa w la. Aksyon ou verite, Sandy? Verite. Verite ou di. E sa m di menm. Se sa k fè nou baze sou aksyon ou verite. Depi l pa verite, l pa bon. Pa gen pwoblèm. Mennaj ou genyen an, èske w kwè li fidèl avè w? Sa a, m pa ka di non, m pa ka di wi, paske se mennaj la ki konn si l fidèl avè m. Mwen, m pa ka di si l fidèl ou non pa. Ou pa ban m? M pa ba w manti, se mennaj la pral mande. Se vre paske ou pa mache avè l. Yeah. Mezanmi, jan nou ka la la, nou rive nan fen videyo a. N ap di yon mèsi espesyal a tout moun ki te gade videyo a jiska lafen. Toujou pa bliye kòmante pou di nou si w renmen sa n ap fè a oubyen si w ta renmen nou kontinye. Epi se la nou mete fen nan videyo a. Babay tout moun, n a wè nan yon lòt videyo. Bye!